there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Maten an se yon gran plezi pou m kapab salye tout fanatik Déco Plèzi. Se yon gran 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 plezi pou mwen, m santi m nan po m, m santi m nan chè m pou m kapab salye nou tout fanatik Déco Plèzi. E mwen menm se Rivien Petit Frè. Non datis mwen se Siyoka Siprelò. E sa fè lontan nou pa janm wè m. M konnen ke nou mande pou mwen, men nou pa janm ka twouve m. Ebyen jodi a se yon reyèl plezi pou nou kapab rankontre, pou m kapab pale nou, pou m kapab esplike nou ti bwek ke m te pran, ke nou pa t janm wè m nan. Ebyen, m deside kite tout bagay ki te barase m, bare m. M deside kite yo dèyè do m pou m fè fas kare ansanm avèk nou, nou tout fanatik Déco Plèzi. M konnen Lexinò te ansanm avèk nou, t ap ban nou bèl ti plèzi, te sipòte nou pou mwen, men nou pa t janm wè m. Ebyen mwen m chwazi vin anfas nou koulye a la pou m ay fè nou ri. Paske nou konnen mwen se nou jwe yon wòl doktè mantal. Pa egzanp, lè w gen yon pwoblèm k ap pase w nan fwaye a, ou ta renmen konsilte Siyoka, ou ta renmen konsilte Lexinò, e ou konnen lakay yo w ap jwenn medikaman. Kiyès medikaman? Èske se yon konprime? Oubyen se yon, jan pawòl yo di a, se yon siwo, yon melisin? Non, se pa yon melisin, se pa yon siwo. Men, se sa nou pwal di a, sousi k mare nan fon w lan. Nou menm nou gen medikaman, de bèl ti blag, pou n fè sousi a lage. Paske, avèk sousi sa ou ka rive granmoun. Elas, ou granmoun avèk laj menm dan w poko chanje ou gentan granmoun. Paske ou pa janm wè Siyoka, ou pa janm wè Lexinò. Men, nan moman sa, moman aktyèl la, nan bèl jou dimanch sa, m fè nou pwomès, kwè nan mwen. Ok, m konn se yon lòm ke m ye, ou pa ka kwè nan mwen 100%. Se sèlman Jezi Kris ou kapab kwè nan li 100%. Men, an ka lòm, an ka imen a imen, m pa di nou 100%, men yon 50% nou kapab kwè nan mwen. M pral vini avèk nouvo pwojè pou nou. De bèl ti bagay, se pa bagay 1990 yo non. Se pa bagay 2019 yo non. Men nou pral vini avèk bagay nèf. Bagay 2020 a 2021, bagay k ap bay fè w ri, de egzanp. Bèl ti pwojè, bèl ti bagay. E pa senpman ri, men ka gen yon egzanp familyal. Ou konprann? Ka gen yon egzanp familyal. Pa egzanp, lè w ap gade yon bagay, ou gen dwa ka pran egzanp, a entèl, m te gade tèl bagay sou entèl. Epi, se sa nou pral remèt ou. Se pa yon lòt bagay ke nou pral remèt ou ankò. Men se sa yo ke nou pral remèt ou, nou pral fè w ri e nou pral ba w egzanp. Pwojè nou, trè byento la nou gen yon bèl ti bagay nou pral lage la. Bout jèn jan. M swete w, si w mete fo dan, ale, ale al jwenn avèk yon espesyalis pou kapab mare ti fo dan yo pou w paske w ka pèdi yo. E m ta swete tou lè w ap gade l, si w sou yon moto, m ta swete w pa gade l paske w ka pèdi ti fo dan. Men, si w pa gen fo dan, m ta swete w manje vant ou plen anvan w al gade bout jèn jan sa. Bèl bagay nèt. E gen lòt k ap vin dèyè toujou. Swiv nou! Ale! Ay swiv nou! Pa bliye, ay abandone nou. Epi ban nou ti lay la, yonn nan rezon pou kapab fè nou rive pwogrese. M konte sou ou wi! Tout fanatik Depo Plezi, m konte sou nou. Ay abandone epi banm lay la. Ok mèsi tout fanatik Depo Plezi.